Sendomeng pa t gen tren. Alepòk, Ayiti gen 4 lin tren. 4 lin tren. An 1970, pasaje ap sòti Pòtoprens pou yo antre Okap nan yon tren. Ouuuuh! 4 lin tren. Nou te genyen, wi, Asko, nou te gen yon tren espesyal k ap antre nan Asko k ap pote kann. Lè sa a, Ayiti te konn fè kann Dayiti. Te konn gen plizyè kann. Pèp lan te konn ap vann kann. 4 liy tren peyi w la te gen ladan l, Sendomeng pa gen bagay sa. Touris ap vizite, ou wè touris yo nan tren, chapo yo nan tèt yo, w ap gade mesye, oh Letènèl! Men, yo kache tout videyo sa yo. Si w al gad nan paj mwen, w ap gade, w ap gade tren yo kòman y ap travèse. Nou te gen Senmak e ray yo la toujou. Senmak te gon liy tren. E liy tren ki te Senmak lan, li te konn sòti Senmak, epi l plonje mòn Sen Nikola. Liy tren ki te gen nan Pòtoprens lan, li konn plonje Okap Ayisyen. Li konn pase pa Senmak, li depoze moun nan stasyon Senmak, epi l kite stasyon Senmak, li antre mòn Sen Nikola. E ap travèse tout Okap. Men yo pa janm kite nou sonje bagay sa yo. Kiyès ou konnen k kraze bagay sa yo? Hein? Nèg kamyon yo k kraze afè tren an. Nèg kamyon yo k fin avèk tren an. Epi, mesye tèlman nou restavèk wi mesye. Ayiti te gen tren, Ayiti te gen avyon de gè, Ayiti te gen elikoptè de gè, Ayiti te gen 2 elikoptè, 2 anbilans. Depi moun nan malad la, elikoptè lan gentan pran moun nan foup epi li plonje avèl Etazini. Al pran swen. Men nan moun ki kraze sa yo, nan moun ki retire elikoptè yo nan men nou, se Jean Bertrand Aristide ki kraze sa. Mwen m remake yon bagay, Ayisyen ta dwe pran epzanp jòdi an sak sot pase Alaska vandredi an. Donald Trump, Vladimir Putin. La a, pa gen moun ki dwe mete anyen nan tèt mwen ki pou fè m kwè ke gon bagay ke Lèzetazini ap fè ak kè l pou Ayiti, sitou m konn istwa m. Si Putin ka chita avèk Donald Trump y ap bay lamen pandan gen dè milyon, dè milya de dola k ap depanse atravè loksidan ki kanpe dèyè Ikrèn, ou ka pale a Babekyou.